Ke Laurent Lamothe, Salim Succar te nan trafik entènasyonal dam. Si l pa plis. Poukisa? Se paske depi an 1994, mwen menm Arnel Belizaire, m ap track tout kagezon zam k antre ann Ayiti pou ki rezon? Premye otorite legal ki rantre nan trafik ilegal zam, li rele Laurent Salvador Lamothe. Pou ki rezon k fè ke mwen di se premye otorite ki rantre nan trafik ilegal zam? Paske pou fè kòmann zam o non de Leta ayisyen ann Ayiti, gon pwosedi. Yn fwa ke pa t gen anyen nan bidjè de la Repiblik lan ki te pwograme pou t achte zam yo, e pou fè kòmann zam de gè, ou oblije gen otorizasyon ministè de la Defans ki valide pa Finans e ministè de la Jistis. Nan kòmand Laurent Lamothe te fè yo, pa t janm gen anyen nan enstitisyon sa yo ki te ba l dwa sa. E nou wè, aprè nou fin fè denonsyasyon sa, m ka di ke vàn nan louvri. Tout moun fè kòmand zam jan yo vle depi yo nan Leta a. Paske jodi a m wè Leta a, se nèg a fè sa l vle paske gon kliyantelism ki devlope ladan l. Nèg a te minis avan yè a, w ap joure l pou sa l ap fè k pa sa, epi yo fè yon ti retrè sou li, yo mete l yon kote pou l frèt, demen si Dye ve, yo retounen avè l nan figi w la kòmsi ryen netè. Sa vle di ke kliyantelis sa fè soufri anpil a pèp ayisyen. E mwen, mwen di, kòm yo di Ayiti se yon peyi de trou di ki, Si nou menm nou pa aksepte ke nou se lèch ki, nou oblije met tèt nou ansanm pou n goumen. Paske chak moun k ap pale fò nan peyi a kòm otorite l sanble a yon pil fatra. Paske lè w ap mache la nan peyi Dayiti pou sa m wè, mesye se trist. E si lè m te konn ap denonse otorite yo k ap fè zam rantre ilegal nan peyi a, yo te tande m, bagay la pa t ap rive kote l rive a. E mwen menm, mwen di mèt lan, nou nan batay. E tande m tande konn nèg pou pozisyon, pou djòb, yo ranpe, mwen menm votre serviteur, m di l, on nèg ka tiye m, men w pa ka chanje. Jodi a m vin renouvle plent lan kont Laurent Lamothe, Salim Succar. Semèn pwochèn, se pral pou ladwàn avèk direktè afè jiridik li nan detournement zam e de minisyon sezi pa ladwàn. Se ke apwòch ensekirite an, apwòch zam ilegal anndan peyi an, otorite yo mal fè l. Moun k ap fè trafik lan, yo pa janm chache trake yo, se moun k ap itilize zam nan ke yo pran kòm pwoblèm. E pou nou mete yon solisyon ak pwoblèm sa a k ap kangrennen anndan peyi an, toutan ke nou pa fèmen vàn nan, ok, pou mete moun k ap itilize l yo ajenou, nou fèk kare gen pwoblèm. Men Arnel Belizaire, gen CNDDH ki te site, te di ke se 11 fanmi ki nan kesyon zam, poukisa Laurent Lamothe e poukisa w deside renouvle plent lan? Ekoute, Kont li menm sèlman. CNDDR ka pale pou fè plezi a otorite. Arnel Belizaire ap pale baze sou sa ke l gen nan men l kòm prèv ki ka di ke yon moun nan trafik zam. Men èske Lamothe fè pati de 11 moun sa yo? M pa, tande, mwen menm m pa konn sa lòt antite di. Mwen m ka garanti w kòm ansyen parlemantè ke prèv jistifikativ ke m gen nan men m ki pwouve ke Laurent Lamothe, Salim Succar te nan trafik entènasyonal dam. Kòm nou te depoze tout dosye yo deja nan pakè a, kòm y ap pale jodi an ensekirite a kijan l fè rive nan nivo sa, mwen remontre yo ankò, se meyè fason pou yo rezoud pwoblèm nan, se fèmen vàn nan. Jodi an, m garanti nou tout, al seche dlo a anba tiyo a, kite tiyo a ouvè. Les mêmes motifs et les mêmes composantes du dossier, pa gen de lòt prèv pou mete nan. Non, pa gen anyen adisyonèl, se trafik entènasyonal dam, konplisite vrèman de blanchiman darjan, paske pa t gen okenn ribrik bidjetè ki te ba l dwa fè l, e kòm premye minis, li pa gen okenn pouvwa, e Salim Succar ki te chèf kabinè l, yo pa gen okenn pouvwa legal pou yo te fè kòmand zam, ok, pou antre ann Ayiti. Ke nou menm, n ap fè batay la, gen sèl chwa pou pèp la pa konn verite a, swa yo touye m, ou konprann, oubyen ke yo vin devan lajistis. Aprè yo te fin libere anpil moun Kafou te kontan piske yo konnen Arnel Belizaire se moun ki kapab fè tout nèg geto yo chita, yo konnen yo kapab pase alèz. Men jiska mentnan moun Kafou toujou nan gwo kouri. Ekoute, nou fèk lanse batay la, paske mwen menm mwen toujou di klèman nan peyi m, mwen pale a tout moun. Paske mesye sa yo k vin fou jodi a ak zam nan men yo a, se paske apwòch la mal fèt sou yo. Mwen menm, m p ap padone yo pou feblès yo, paske yo dwe gen kapasite, kèlkeswa divèjans ke yo ka gen antre yo pou yo diskite. Mwen m ap pale a tout. M ap montre yo ke m fè eksperyans lan, men nou pa t janm desann nan eta pa pwòp ke yo desann nan la. M twouve ke nèg yo trè salòp jan y ap aji an, paske lè w ap goumen nan non peyi, gen apwòch ou pa fè l. Sa vle di ke lè yon advèsè anfas ou, se pa moun ki pi piti yo ki dwe peye konsekans lan. E mwen, mwen di tout nèg a zam, si w ap pale nan non pèp, gon jan pou goumen. E si yo pa aksepte goumen nan jan pou yo goumen an, y ap lèd tèt yo, yo p ap janm ka achte yon biyè vrèman retou, y ap toujou gon sèl biyè nan men yo, yon ale san yo pa tounen. Mwen menm mwen di yo ke. Jou w te fin libere a, w te nan premye deklarasyon w te fè, w te di ou bay garanti mwa desanm w ap kòmanse jwenn yon antant avèk yo. Èske sa kòmanse fèt? Gon amelyorasyon. Poko gon antant reyèl, paske otorite leta yo enplike twòp nan sa k ap pase la. E wi nou an poupale, paske mwen menm gen antite m pa gen kan, m pa gen klan. Mwen toujou di w moun m fon chwa kòm yon pitit ki sot nan mas pèp la ki soufri, e pa mirak ki fè m rive kote m ye a. Se paske jan m aji ki fè w wè tout pitit geto an, menm moun ki anlè yo tou gen kren menm. Men mwen menm mwen kwè nan yon batay de klas, nèg yo pa ka toujou rete au service de. Fò nèg yo met tèt yo ansanm pou n kapab fè goumen an pou retire peyi a nan sa l ye a. E sèl jan pou peyi a sot nan sa l ye a se vrè goumen an k fèt. E mesye a zam yo se yon eleman enkontounab ke yo ye nan batay ke nou menm nou bezwen pou peyi a. Men fò yo resezi yo pou yo konnen ke batay peyi pa ka fèt jan y ap fè l la la. E nou. Depite Anel, nou konnen e pa sèl ou menm antanke prizonye politik ki te nan prizon an. Ki demach k ap fèt kounye a la pou lòt prizonye? Ke Laurent Lamothe, Salim Soukar te nan trafik entènasyonal dam, si l pa plis. Poukisa? Se paske depi an 1994, mwen menm Arnel Belizaire, m ap track tout kagezon zam k antre ann Ayiti pou ki rezon? Premye otorite legal ki rantre nan trafik ilegal zam, li rele Laurent Salvador Lamothe. Pou ki rezon k fè ke mwen di se premye otorite ki rantre nan trafik ilegal zam? Paske pou fè kòmann zam o non de leta ayisyen an Ayiti gon pwosedi. Yn fwa ke pat gen anyen nan bidjè de la repiblik lan ki te pwograme pou t achte zam yo, e pou fè kòmand zam de gè ou oblije gen otorizasyon ministè de la defans ki valide pa finans e ministè de la jistis. Nan kòmand Laurent Lamothe te fè yo, pa t janm gen anyen nan enstitisyon sa yo ki te ba l dwa sa. E nou wè, aprè nou fin fè denonsyasyon sa, m ka di ke vàn nan louvri. Tout moun fè kòmand zam jan yo vle depi yo nan Leta a. Paske jodi a m wè Leta a, se nèg a fè sa l vle paske gon kliyantelism ki devlope ladan l. Nèg a te minis avan yè a, w ap joure l pou sa l ap fè k pa sa, epi yo fè yon ti retrè sou li, yo mete l yon kote pou l frèt, demen si Dye ve, yo retounen avè l nan figi w la kòmsi ryen netè. Sa vle di ke kliyantelis sa fè soufri anpil a pèp ayisyen. E mwen, mwen di, kòm yo di Ayiti se yon peyi de trou di ki, Si nou menm nou pa aksèpte ke nou se lèch ki, nou oblije met tèt nou ansanm pou n goumen. Paske chak moun k ap pale fò nan peyi a kòm otorite l sanble a yon pil fatra. Paske lè w ap mache la nan peyi Dayiti pou sa m wè, mesye se trist. E si lè m te konn ap denonse otorite yo k ap fè zam rantre ilegal nan peyi a, yo te tande m, bagay la pa t ap rive kote l rive a. E mwen menm, mwen di mèt lan, nou nan batay. E tande m tande konn nèg pou pozisyon, pou djòb, yo ranpe, mwen menm votre serviteur, m di l, on nèg ka tiye m men w pa ka chanje. Jodi a m vin renouvle plent lan kont Laurent Lamothe, Salim Soukar. Semèn pwochèn, se pral pou ladwàn avèk direktè afè jiridik li nan detournement zam e de minisyon sezi pa ladwàn. Se ke apwòch ensekirite an, apwòch zam ilegal anndan peyi an, otorite yo mal fè l. Moun k ap fè trafik lan, yo pa janm chache trake yo. Se moun k ap itilize zam nan ke yo pran kòm pwoblèm. E pou nou mete yon solisyon ak pwoblèm sa a k ap kangrennen anndan peyi an, toutan ke nou pa fèmen vàn nan, ok, pou mete moun k ap itilize l yo ajenou, nou fèk kare gen pwoblèm. Men Arnel Belizaire, gen CNDDH ki te site, te di ke se 11 fanmi ki nan kesyon zam, poukisa Laurent Lamothe e poukisa w deside renouvle plent lan? Ekoute, Kont li menm sèlman. CNDDR ka pale pou fè plezi a otorite. Arnel Belizaire ap pale be sou sa ke l gen nan men l kòm prèv ki ka di ke yon moun nan trafik zam. Men èske Lamothe fè pati de 11 moun sa yo? M pa, tande, mwen menm m pa konn sa lòt antite di. Mwen m ka garanti w kòm ansyen parlemantè ke prèv jistifikativ ke m gen nan men m ki pwouve ke Laurent Lamothe, Salim Succar te nan trafik entènasyonal dam. Kòm nou te depoze tout dosye yo deja nan pakè a, kòm y ap pale jodi an ensekirite a kijan l fè rive nan nivo sa, mwen remontre yo ankò, se meyè fason pou yo rezoud pwoblèm nan, se fèmen vàn nan. Jodi an, m garanti nou tout, al seche dlo a anba tiyo a, kite tiyo a ouvè. Les mêmes motifs et les mêmes composantes du dossier, pa gen de lòt prèv pou mete nan. Non, pa gen anyen adisyonèl, se trafik entènasyonal dam, konplisite vrèman de blanchiman dajan, paske pa t gen okenn ribrik bidjetè ki te ba l dwa fè l, e kòm premye minis, li pa gen okenn pouvwa, e Salim Succar ki te chèf kabinè l, yo pa gen okenn pouvwa legal pou yo te fè kòmand zam, ok, pou antre ann Ayiti. Ke nou menm, n ap fè batay la, gen sèl chwa pou pèp la pa konn verite a, swa yo touye m, ou konprann, oubyen ke yo vin devan lajistis. Aprè yo te fin libere anpil moun Kafou te kontan piske yo konnen Arnel Belizaire se moun ki kapab fè tout nèg geto yo chita, yo konnen yo kapab pase alèz, men jiska mentnan moun Kafou toujou nan gwo kouri. Ekoute, nou fèk lanse batay la paske mwen menm mwen toujou di klèman nan peyi m, mwen pale a tout moun. Paske mesye sa yo k vin fou jodi a ak zam nan men yo a, se paske apwòch la mal fèt sou yo. Mwen menm, m p ap padone yo pou feblès yo, paske yo dwe gen kapasite, kèlkeswa divèjans ke yo ka gen antre yo pou yo diskite. Mwen m ap pale a tout. M ap montre yo ke m fè eksperyans lan, men nou pa t janm desann nan eta pa pwòp ke yo desann nan la. M twouve ke nèg yo trè salòp jan y ap aji an, paske lè w ap goumen nan non peyi, gen apwòch ou pa fè l. Sa vle di ke lè yon advèsè anfas ou, se pa moun ki pi piti yo ki dwe peye konsekans lan. E mwen, mwen di tout nèg a zam, si w ap pale nan non pèp, gon jan pou goumen. E si yo pa aksepte goumen nan jan pou yo goumen an, y ap lèd tèt yo, yo p ap janm ka achte yon biyè vrèman retou, y ap toujou gon sèl biyè nan men yo, yon ale san yo pa tounen. Mwen menm mwen di yo ke. Jou w te fin libere a, ou te nan premye deklarasyon w te fè, ou te di ou bay garanti mwa desanm w ap kòmanse jwenn yon antant avèk yo. Èske sa kòmanse fèt? Gon amelyorasyon. Poko gon antant reyèl, paske otorite leta yo enplike twòp nan sa k ap pase la. E wi nou an poupale, paske mwen menm gen antite m pa gen kan, m pa gen klan. Mwen toujou di w moun m fon chwa kòm yon pitit ki sot nan mas pèp la ki soufri, e pa mirak ki fè m rive kote m ye a. Se paske jan m aji ki fè w wè tout pitit geto an, menm moun ki anlè yo tou gen kre menm. Men mwen menm mwen kwè nan yon batay de klas, nèg yo pa ka toujou rete au service de. Fò nèg yo met tèt yo ansanm pou n kapab fè goumen an pou retire peyi a nan sa l ye a. E sèl jan pou peyi a sot nan sa l ye a se vrè goumen an k fèt. E mesye a zam yo se yon eleman enkontounab ke yo ye nan batay ke nou menm nou bezwen pou peyi a. Men fò yo resezi yo pou yo konnen ke batay peyi pa ka fèt jan y ap fè l la la.